Nan kisa? Non, paske m wè w nan lari a pou kont ou. Men sa pa lapèn si yon moun nan lari pou kò l. Non. Sa ka deranje w kanmenm paske se ou sèl ou, ou pa gen yon moun k ap akonpaye w, ki vle di tankou m wè w fin lave men w siye atè. Men pou ki rezon w poze m kesyon sa mesye? M wè w pran lari a pou kont ou paske m wè ou menm yon bèl ti matmwazèl tankou w, w ap mache pou kont ou. Paske m kwè ke ou pa alèz. Se pa vre? Men sa pa anyen, si m ap mache pou kò m, se konsa m santi m alèz, m jis pran lari a pou kò m. Cheri, pa gen moun k ap mache pou kont ou pou santi ke ou alèz, nòmal. Pase, yn fwa pou tous, depi se pou kont ou, ou pa janm alèz vrèman. Pase pou alèz, fò w gen yon moun, yon gason ki akonpaye w nan nenpòt kote ou prale. Men se pa sèl lè yon moun gen gason bò kote l pou l santi l alèz. Si se yon bagay ou gen pou di m, jis di m sa w ap di m lan epi w fini. Cheri, men sa ke m vle di ou menm. Ou menm, m ap gade w tankou se yon ti anj pou mwen menm. Lè m ap gade w, ou fè kè m palpite fò, tèlman m renmen w. Pou m te kapab di w, se yon moun mwen renmen anpil nan vi m. Si l ta gen pou lanmò ta vin pran w, m ap di lanmò pran nou toulede pou nou antere ansanm. Poukisa se pa dat n ap pale ou pa janm retire kach nen an? Bon, cheri, men pou ki koz m pa retire kach nen an? Bon, akoz de kowona anvayi peyi a, sa koz m oblije m p ap ka retire li. Ou konprann? Se pa gen pwoblèm. Wi. Tifi, poukisa w ap gade m konsa? Kisa? Se wè m wè w ap bay twòp manti ki fè m ap gade w konsa. Kòman m bay twòp manti a? Ou rekonèt mwen? M wè w bay anpil manti. Paske ou di se akoz de kowona ki fè w mete kach la. E ou sa koz? Okipe l tande ti cheri, dan l pa gen. Kisa?